ka kontwole emosyon l, li pa ka kontwole jalouzi la, li pèdi tèt li, se yon pwazon li ye nan tout sans. Manman m toujou di m konsa, depi yon fanm jalouz depase nan dènye degre, li pa gen kontwòl tèt li, li prè pou l fè nenpòt bagay, nenpòt nèg ka konyen l. E manman m k ap pale. Manman m se yon fanm, se yon fanm ki fè karyè l, ki fè yon pakèt bagay nan vi l. Manman m fèm. Si manman m fèm, li mete m sou tè, l ap pale avè m, kiyès pou m tande? M pa konn kisa manman w te di w, men antanke gason, mwen manman m di m sa. Depi w wè fanm nan jalouz nan dènye degre, li pa ka kontwole emosyon, li pa ka kontwole tèt li, li pa ka kontwole jalouzi la, nenpòt lòt nèg ka konyen l sou mari l. Depi wè fanm nan ti krik ti krak, li pa ka kontwole emosyon l. Tout ti sa l genyen, l ap rele moun, li rele fi, li rele gason, l ap esplike, l ap esplike gason. Gen gason w al esplike pwoblèm ou, li tou jwe sou konsyans ou. Li tou kòmsi pran, li pwofite pwoblèm ou. Gen nèg w al esplike men tèl pwoblèm, tèl pwoblèm ou gen mari, li pa kòmsi pou l ta kalme sa, pou l ta blame sa, pou l ta antre, pou l ta di w ok men sa pou fè, men sa pou fè. Li tou pwofite de ou, jis pou l konyen w. Paske e tèt ou pou w t ale. Ou poko janm sou men w. Gen avantaj m p ap pran sou fanm, se paske mwen m pa nan sistèm sa. Jiska mentnan pandan m ap pale avè w la, pandan m se chanpyon, pandan m, li mèt se anvan m te chanpyon, tout lè m sou entènèt la. M gen fanm ki gen pwoblèm a mari yo k ap rele m wi. K ap esplike m bagay. M pa, bagay konsa pa, m pa, m toujou mete yo, m di men sa m bagay tèl bagay. M pa pral pwofite de fanm nan. Men gen nèg k ap pwofite de ou, jis pou l konyen w. Depi w nan nivo sa w ap rele nèg w ap esplike men tèl pwoblèm, mesye a misye ap fè m, misye sesi, misye sela, y ap konyen w. Klè! Pou lòd. Gen nèg ki pral bese nèg la. Gen nèg ki pral di nèg sa son vakabon. Misye son malandren. Misye pa bezwen w. Si misye te bezwen w, gen sesi, se sa. Li pral mete l an, li pral mete l tèt ploton. Li pral mete l se li k pi bon nèg. Jis pou l konyen w. Li pa bezwen w vre, sa pou l fè w. Paske ou pot tèt ou ale, depi ou pral esplike nèg pwoblèm ou menm avèk nèg ou gen nan kay, men tèl pwoblèm, men sa k ap pase, misye sesi, misye sela, li pwofite de ou, l ap konyen w.